Anba live la, anba live la paske pou nou rele la, m pa kapab di nou rele kounya paske telefòn ki ka rele a poko, li te dichaj. Imedyatman li pran chaj, n ap pral chanje bagay la, n ap mete apèl dirèkteman apèl. Pandan m devan biwo a la, poko gen kliyan ki vini nan biwo Voz Migrante a. Epi m di bon, ban n fè yon ti tan pou nou kapab live. Hein, ou pa pran apèl, ou pa disponib nan biwo a. Mackendy, menm nan biwo a la, m pa gen kliyan. So, w a imajine w, so, nou chita la devan biwo a. E m ap fè nou konnen ke a 160 mèt de kote m ye la, m genyen kay Boric, prezidan Boric, ke se la l ap rete. Donk, tou pre biwo Voz Migrante a, se la prezidan Boric jwenn yon kay, mesye a te vle pou ke li kapab viv dirèkteman nan zòn kote ki genyen, kòman m te ka di sa, zòn nan pèp la. Paske mwen menm se nan pèp la m ap viv tou, donk se sa. Se sa. Nòmalman, donk se sa k fè ke nou jisteman la pou nou ede, epi mesye a menm rete tou pre nou. Ann ale, ki kesyon ki genyen anba live la? Ok, ki posibilite ki genyen si yon moun Chili bezwen fè fanmi l ale Chili? E Adji, nou di yonn nan bagay yo se abòne, pataje, e apre sa, lage kesyon. Abòne, pataje, apre sa lage kesyon. Bon, ki posibilite ki genyen? Posibilite ki genyen, se ke premyèman fòk moun nan kapab mande viza. Nou konnen bagay yo se avèk viza, e li fèt nòmalman. Se viza pou fanmi an genyen. Ki gwoup moun ki ka mande viza? Gwoup moun ki ka mande viza se moun ki gen yon fanmi dirèk Chili. Ok? Donk fò moun nan gen yon fanmi dirèk Chili. Kiyès ki fanmi dirèk ou? Se madanm, pitit, manman tou, se moun sa yo ki fanmi dirèk ou. Gon pakèt moun ki bezwen pou ti kouzen, ti kouzin. Sistèm nan pa di ke l p ap aksepte l. Men nou pa konnen lè moun yo pral fè sa yo rele revizyon de tramite a, ou menm ou voye a, èske vrèman y ap kapab arive pa reponn avèk sa ke ou menm ou fè a. Donk moun ki poze kesyon an, donk se sa. Donk ou kapab jisteman mande yon viza nan viza online yo, paske nou konnen kounye a Chili se viza online sa yo a, se yo menm leta chilyen di ke ou kapab itilize pou ke ou kapab fè sa yo rele demand viza. Ok? Dakò, se sa. Gen yon moun ki di pale nou, pale twò rapid sèlman. Jaj Zimero di pale nou de kesyon tramite yo pou nouvo gouvèneman an. Jaj, nou poko ka pale de nouvo gouvèneman an paske nòmalman li poko kòmanse travay. Nouvo gouvèneman an poko kòmanse travay, donk nou poko ka pale de nouvo gouvèneman an paske li poko kòmanse travay. Se jisteman yo rete kèlke jou la, omwens yon kenzèn de jou pou ke yo ka kòmanse travay. Ok. Se sa m ap di nou an, pou ki kesyon e pou sè m avèk manman m. Sè w avèk manman w, wi ou ka fè tramite a pou li nan yon sans. Men, sa pral rete de kondisyon ke ou menm ou genyen anndan Chili, si w kapab sipòte moun sa yo a. E sa pral rete pou analize, jisteman, m kapab di pou analiz sa fèt dirèkteman nan anbasad la, kote anbasad la pral jije èske yo kapab bay, pèmèt ke ou antre sè w avèk manman. Men, nòmalman nou konnen lè yo pale de fanmi dirèk, se pitit, madanm, se moun sa yo ki plis dirèk. Manman, papa tou fè pati de fanmi dirèk. Donk sè yo, yo vin fè pati de yon lòt fanmi. Men, nòmalman, anndan sit pou kapab fè demand pou rantre moun nan anndan peyi Chili a, sit la pa di ke ou pa kapab pran moun sa yo a. Sa vle di ke sit la tou pa fè pa egzante ke ou kapab pran moun sa yo nou di m la. Donk sit la pa di ke ou pa kapab pran yo. Donk se sa. Yeah, donk sit la pa di ke ou pa, moun sa yo a pa ladann. Sa vle di ke gen posiblite. Pataje, abòne, pataje, abòne, yon kesyon, yon abòneman, yon like. Donk yon bagay, se yon give to give n ap fè jodi an. Avèk Voz Migrante pou nou kapab pran kesyon. Ki kote nou fè demand viza pou moun ki nan antre Chili yo? Ou ka pase nan, w ap gade anba, gen yon mesaj k ap pase ki di ke tramite definitif nasyonalite, gen sa yo rele yon nimewo. Ou ka pran nimewo sa si w bezwen fè tramite jisteman pou w kapab rantre fanmi yo. Dakò. Kisa w panse, mwen a 99 pousan depi mwa novanm lan, li poko janm vanse. Si w a 99 pousan, èske w peye deja? Si w peye deja, di nou. Se pou konbyn. Konkibin. Willy Lafleur di pou konkibin. M ap pral eksplike yon bagay la yon fwa pou tout pou moun k ap swiv avèk nou la. Nan peyi Chili, yo aksepte yon bagay ki rele, sa yo rele konkibin nan, m panse li gen sans avèk moun ki fè sa yo rele Acuerdo de Unión Civil. Acuerdo de Unión Civil la, se sa yo rele yon plasaj nan isit la, oubyen yon akò sivil, kote ke 2 moun chwazi di yo met tèt yo ansanm epi y ap viv. Men peyi Chili li menm li bay yon sètifika legal pou ke moun nan kapab demontre sa. Sa vle di ke yo statye, gen yon lwa ki kreye pou sa, jisteman pou ke yo ka aksepte acuerdo pou konkibin nan jan ke nou menm nou di l lan. Men peyi Dayiti pa gen yon lwa egzakteman pou sa, men ou ka fè yon ak notarye, ou ka fè yon ak notarye an Ayiti ki di ke ou menm a moun sa n ap viv tèl dat, tèl dat, si nou gen pitit ankò, tan mye, epi w ap itilize ak notarye sa pou w kapab postile pou konkibin nan oubyen mennaj la. Men, m pa asire nou si ke l ap avanse a 100 pou 100, men ou ka rantre tramite avèk li. Paske gen bagay ki sipoze fèt, se paske se lè nou tante, eseye, epi sa kapab sòti pozitif pou nou. Donk, se sa k fè ke nou di w pou konkibin nan, pou moun ki poze kesyon sa yo a, pou tout fwa w ta gen yon ti mennaj oubyen ki moun ou ta renmen vle ke ki antre dirèkteman. Ann avanse, donk se konsa. Donk si w gen pitit, pou pitit yo, nòmalman, se pou nou gen dokiman nou konnen ki gen ak de nesans lan, sa yo konn rele ekstrè dachiv lan. Ekstrè dachiv lan se yonn nan dokiman ki enpòtan, nan sans ke ou ta renmen antre pitit. Donk ekstrè dachiv lan, li trè enpòtan, se sa li dwe legalize nan anbasad, pa nan anbasad non, nan ministè afè etranjè an Ayiti, e li dwe legalize tou nan ministè jistis pou timoun ki gen mwens ke 18 an. Dakò? Epi l ap bezwen, tout moun k ap vini Chili ap bezwen sa yo rele yon sètifika de, sètifika medikal. Se pa rapò avèk sètifika medikal sa, l ap kapab, jisteman, kòman kontinye, dizon, fè sa yo rele tramite, pou ke l kapab vini an, epi rès papye a, se ou menm k ap ba yo l isit la. Kèlkeswa moun ki bezwen enfòmasyon sou sa, n ap bezwen ekri nou. M poko ka di nou ban m apèl paske telefòn nan te dichaj, mwen fèk mete l nan chaj la. M pa ka di ke n ap pran apèl dirèk. Ok Willy Lafleur. On kesyon m te gen la, si m poste pou nasyonalite chilyen an, kanè m vin ekspire, mwen ka renouvle l san pwoblèm ankò? Wi, Shanley Odeneus. Epi mwen ban nou yon konsèy. M ap ban nou yon konsèy. Pa kite se lè kanè a ekspire pou n al poste pou sa yo rele, pou nou kapab chanje kanè a. Paske kounye a la gen yon pratik ki ap fè nan, yon pratik ki ap fè. Mèsi. Mèsi pou moun ki voye 569 90 58 20 37 la. Mèsi. Men m pa konnen gen youn nan nimewo m wè la, m pa konnen l. Nan dezyèm nimewo ou mete an. Wè? Gon tip la ki genlè vin kote m la epi mesye a dèyè a. Li pa konn si nou la. Ban m fon ti sonnen misye. Misye ka pa konn si nou la. Misye jisteman te ka pase nan live la. Sa k ap fèt? Ou te bezwen biwo a? Nou live wi. Bon mwen. Ouvè pòt sa. Ou oblije pase nan live la paske mwen m ap fon ti tan live ansanm avèk moun yo la. Ou te bezwen biwo a? Antre non. Bon, nou live wi, nou live, nou live. Ah, sa k ap fèt la? Ou tou pase nan live Voz Migrante a jodi an. Yeah man. Ok. Bien. Ok. A ou peye depi mwa mas. Ok. E, nòmalman, pou semèn sa la, sit Extranjeria gen yon pwoblèm. Pou semèn sa, sit Extranjeria gen yon pwoblèm. Nou pa ka di ke l ap kapab nòmalman fonksyone byen. Paske y ap travay pou yo kapab aktyalize l nan sans pou ke yo ka resevwa tramite k ap vini pou tramite koz nouvo viza yo, koz nouvo lwa ki egziste a. Ou konprann? Donk poutèt sa, nou gentan wè ke li p ap kapab fonksyone nòmalman. Ann avanse. Gen yon kesyon, tou 2 nimewo mwen mete yo ap pase nan sak ekri a. Ah ok, dakò. Men gen youn se pou mwen, gen youn ki pa pou nou. Dakò? KS Beauty Chile, se 90 58 20 37 la, se li menm ki pou nou, pou moun ki bezwen nou. Se 90 58 20 39. Se li k pou nou, donk se li n ap ka itilize. Si mwen gen kanè temporal, èske m ap kapab antre pitit mwen? Livia Elise, non. Lontan yo te di wi, yo di non, men si moun nan tramite selon sa ki ekri nan lwa a, moun nan kapab. Pataje, abòne, pataje, abòne, m ap tann nou pataje pou nou abòne, pou ke nou kapab ede w reponn avèk kesyon ke w genyen an. Guirlène Pierre, li pa antre san envitasyon non. Se mwen menm ki di misye antre nan live la. Wè, paske misye vini la, donk, ok, kiyès kesyon ki genyen? Si mwen genyen kanè temporalidad, nou gentan reponn kesyon sa. E, yon kesyon, bon, mwen abòne deja, mwen byen lontan. Èske si m fè sètifika mwen, li poko fini depi 5 mwa, si m al poste pou rezidans mwen, èske l ap fini, lè m vini, èske m ap ka voye li ale san yo papye? BM Pro, nou pral pale yon bagay serye la sou kesyon sa, ke m se yon kesyon m panse ke l ap enpòtan. Gon inisyativ m anvi pran, men m ta renmen gen moun ki ansanm avèk mwen. Swiv ak atansyon sa m pral di la. Paske kesyon an se ke lè nou vin gen sètifika de antecedentes Ayiti a, nou pa konnen si nou ka itilize l, paske si n al itilize l, sa ka rive ke yo di ke l pa bon. Ok, yo ka di l pa bon lè li vini an reta, sa vle di ke li pral ekspire. M panse avèk nouvo gouvèneman an, kòm yo pral fèk kòmanse, li enpòtan pou nou fè yon petisyon. Pou nou fè yon petisyon pou ke tout moun k ap swiv mwen anba live la la, pou nou kapab siyen petisyon sa a, kèlkeswa w te gen viza deja, kèlkeswa w te gen definitif, kèlkeswa w te gen nasyonalite anndan peyi a. Poukisa li enpòtan pou nou siyen petisyon an? Petisyon sa a, li dwe pale de ke, etan done ke nou gen yon difikilte pou nou jwenn sètifika antecedentes penal pa nou an kòm Ayisyen, nan sa petisyon an dwe di, m ap pral, m pral pale avèk lòt kòlèg yo si nèg yo vle aksepte sa. Donk, etan done ke nou gen yon difikilte pou nou jwenn sètifika a, menm lè ke nou vin jwenn li, li konn rive yon ti tan avan l ekspire, donk nou jwenn li nan yon ti tan. Donk, obligasyon nou vin genyen, èske Extranjeria pa ka mete yon sit oubyen abilite yon fason, yon link kèlkonk, pou ke yonn nan nou menm ki se Ayisyen yo ki te fè tramite a, swa san l pa t gen sètifika a, swa ke li te voye yon carta explicativa oubyen ke li te voye yonn ki te ekspire pou l kapab jwenn sit sa a, pou ke l kapab rantre l avan menm yo ta fè, yo ta mande pou l fè sa yo rele, pou yo ta fè sa yo rele, subsanar la. Trè enpòtan. Poukisa m vin di sa? Se paske nòmalman nou gon kantite moun ki toujou ap fè tramite, men yo toujou gon dokiman ki manke, espesifikman dokiman ki rele antesedan penal ayisyen an. Ou konprann? Antecedentes penal ayisyen an. Moun nèg k ap antre la. Ok. N ap met kontwòl. N ap veye tou. Donk, an se sans, jan m ap di w lan, se ke li trè trè enpòtan pou ke nou fon petisyon pou n mande pou Leta chilyen, oubyen ankò espesifikman nan ministè enteryè, avèk feblès Leta lakay nou fè ke nou pran anpil tan pou nou ka jwenn sètifika antecedentes penal la. Imedyatman, Milan Jacques, doktè a, m ap ba w nimewo a aprè, ekri m, m ap voye nimewo doktè a pou ou, men doktè a al an vakans, li te di m sa, li pa disponib, l ap disponib nan dezyèm, nan premyè semèn, dezyèm semèn mas, l ap disponib, li di. Donk, m ap voye l pou ou aprè. Donk, an se sans, medam, mesye, pou m pa pèdi ide an, m ta renmen pou mwen menm, si m vle, n ap ekri yon petisyon bay Leta chilyen par le biais de, par le biais de ministè ki rele ministè enteryè, pou nou di ke, afòs ke li gen anpil difikilte pou nou kapab jwenn sètifika de antecedentes penal Ayiti a, lè nou vin jwenn li, li ka prèske ekspire oubyen li pral ekspire. Donk, kòm yo p ap pran l nan men nou si l ekspire, men si tout fwa ke nou menm nou genyen l, e nou konnen ke nou te voye l ale, swa l te ekspire nou voye l ale te gen yon pwoblèm, èske yo ka fè yon fasèt pou ke nou menm nou ka voye l, swa ou mete yon imel espesifikman, ou kreye yon imel pou Ayisyen pou antesedan, oubyen ou kreye yon bagay selon posibilite administratif yo, epi nou menm n a voye dokiman an. M panse sa t ap sipè bon. Dakò? E m ap repanse sa, m pral pale sa avèk kèk kòlèg ki nan, ki konn fè live yo pou nou wè kijan, ki de solisyon nou kapab jwenn nan sans sa. Byen. Ok. Ann avanse avèk ki kesyon, m pa konn konbyen tan w ap ka fè ti zanmi, m ap bay moun yo yon 20 minit ankò la pou nou kapab reponn avèk kèk kesyon, dakò? Aprè sa pou n al travay. Ou vle tann mwen deyò pito? Ban m start paske machin mwen an gen yon ti... Kon a w ap ouvè deyò. Ok. Ok. Ya konnen w ka retire tèt ou epi. So, pòt sa ouvè li gen yon kanape la chita epi bay. Mwen antre chita anndan. Yes. Ya men, ok. Mesye ap tann nou deyò. Pito. Ok. Ou mèt ouvè l, pouse l sèlman. Pouse pòt la. Non, li pa fèmen non, pouse l. Ok, yeah man. Ok, ti jèn nan, ti jèn nan la, ok. Li, ok. Israël, gon kesyon w poze m ka pa twò wè l. Èske gen bagay ki chanje kounye a akoz nouvèl lwa a, si yon moun pral poste pou definitif, èske se toujou an liy l ap fèt oubyen l ap modifye kèk bagay? Non, gen modifikasyon men l ap toujou rete an liy pou moun kapab postile pou definitif, jiska nou dat se an liy li toujou ye. Leta chilyen poko chanje fason moun ap fè sa yo rele postile pou definitif la. Donk li toujou rete an liy pou moun k ap swiv ansanm avèk nou la. Donk yo poko janm chanje fason moun kapab postile pou definitif la. Okontrè, gen pwobabilite pou ke genyen fason tou pou moun ka toujou al nan ekstranjeria paske yo pral abilite avèk ekstranjeria ki pote nouvo non ki se Sèvis Nasyonal de Migrasyon an ou ankò Servicio Nacional de Migraciones. Donk la pral gen nouvo kote pou moun kapab fè tramite yo. Epi dezyèm bagay, yon moun ki te gentan postile avan nouvo lwa a, kèlkeswa desizyon yo vin pran nan nouvo lwa a, li p ap afekte w paske w te gentan postile avan nouvo lwa a sòti. Yon moun ki te deja postile avan nouvo lwa a, kèlkeswa desizyon ki va sòti an, li p ap afekte w paske ou te deja postile avan nouvo lwa a, medam mesye, pou moun k ap swiv la, yon moun ki postile avan nouvo lwa a, pa gen anyen k ap pral afekte w paske w te gentan avan l, se konsa lwa fèt, lwa fonksyone. Ann avanse, èske si m tramite m ka antre madanm mwen? Selon sa m li e selon sa ke yo sòti nan nouvo lwa migrasyon an, wi, si w an tramite, ou kapab antre madanm ou si w an tramite, nòmalman, paske madanm ou, depi w an tramite definitif, padon, ou kapab antre yo, ou ka fè tramite pou yo, y ap akeyi tramite a nòmalman, petèt avan yo ba l viza, yo ka egzije w viza tou, men pou le moman, yo di sou sistèm nan ke si w an tramite, ou kapab fè li. Mezanmi nou, èske sou sit pou tradwi sètifika a yo gentan an fonksyon? Wi, BM Pro, sit la gentan prè wi. E nou menm nou gon, nou menm nou gon, nou gon jan n fè live yo, si w vle n ka tou monte sou sit la la. E m ap di nou tou se pa, e nan machin mwen m chita pou nèg ki toujou ap poze m kesyon, kòman w fè fè live yo? M p ap sèvi avèk OBS ni anyen. Sa se sit pou fè la, pou moun ki te poze kesyon an, sa se nan sit sa a yo fè sa yo rele, pou kapab fè sa yo rele tramite pou kapab jisteman fè tramite pou kapab konnen kijan pou fè tradiksyon an. M fè yon live deja, m montre l deja pou nou. Donk m espere ke nou menm nou te itilize li. Donk sa se sit la, jan n ap montre nou an. Donk avèk Voz Migrante tout afè w yon sèl kote. M annik fè sa la, beng, epi m monte sou sit la, epi kounye a m ap fè nou wè l. Donk san pwoblèm, san pwoblèm, donk sa se sit la, w annik antre. Sof ke, m ap eksplike nou yon bagay sou afè tradiksyon an, moun k ap swiv ansanm avèk Voz Migrante nan moman la. Sa k gen nan tradiksyon an? Lè ke w fin enskri, premyèman fòk ou enskri pou fè tradiksyon an, ok? W ap enskri, w ap kreye yon kont. Ou ekri, ou kreye kont lan la. Trè senp, trè fasil. Mwen di nou sa, lè m montre nou bagay ki trè senp, trè fasil, ok, aprann li fè l. Men sinon lè n vin nan biwo Voz Migrante a, nou konnen m peye espas la, m peye limyè, kouran, yon seri de lòt bagay, dlo, yon seri de lòt bagay nan espas la, sè ke lè sa n ap peye pou fè l. E sa fè ke m toujou ban nou yon ti chans pou nou aprann fè tramite yo nou menm. Donk, ou antre la a, epi ou rejistre w nòmalman, senp, senp, kòm bonjou. E pandan ke w fin anrejistre nòmalman, selon jan sit la prezante l la, non, prenon pou kreye yon modpas epi email ou, yo voye yon mesaj pou w ka konfime sou email ou. Sof ke w pa ka fè tramite sa a nan weekend. Depi l fè weekend, l ap fème, se an semèn li kapab fèt. Epi, la, epi yo voye yon sit ba ou, apre sa w pral rekontinye fin antre, epi w voye dokiman w ap voye a. Fòk dokiman an byen skane de bò, sinon y ap kapab rechazar dokiman ke w ap fè pou voye ansanm ale a. Nou konprann sa m ap di nou an? Donk fòk dokiman an skane de bò, epi w voye l ale. Apre sa, l kapab pran dan 24 èdtan pou maksimòm, y ap voye di w èske yo aksepte tramite a, èske yo rechazar tramite a pou moun k ap tradui a. Nòmalman, donk y ap aksepte. Pou di èske w aksepte, èske yo aksepte tramite a oubyen èske yo rechazar li. Paske yo ka rechazar tradiksyon an. Lè yo fin rechazar, yo fin aksepte l, yo kapab voye ba ou yon rechi ki di konsa ke nòmalman ou gen pou kapab fè transferencia. Se sèlman pa transferencia. Donk transferencia a dwe swa 6000 peso konsa pou voye. E dan 6000 peso ke ou voye a, se mwatye ou fè nan trámite a, epi lè ou fin tradui, yo ap voye lòt 6000 peso a, toujou pa transferencia, nòmalman, ki prale dirèkteman nan kont ministè relasyon eksteryè, an non, osi, enteryè, non, eksteryè peyi Chili. Donk, se konsa ke sa fèt. Men sit la, se trè senp, epi depi ou fin antre sou li la, epi natirèlman w ap jwenn kòman bagay yo fèt nòmalman. E donk sa vle di ke Voz Migrante avize w, nou di w kòman sa fèt pou si tout fwa w ta gen vizyon pou ke w te fè yon tramite konsa. Bro mwen fè w konfyans ke lòt moun yo, ban m adrès la pou m ka vini. Biwo nou an ni nan Libertad 165 an. Pou moun ki ta bezwen, biwo nou an li nan Libertad 165 an, e se la w ap jwenn biwo Voz Migrante a. Pou moun ki souvan bezwen adrès la, nou gon spòt nou toujou woule, lè nou woule spòt la, ou jwenn adrès la ladann e li trè byen eksplike. Donk si tout fwa w ta enterese, donk ou sipoze swiv sa ki di nan spòt la. Donk se sa k fè ke biwo nou an li la, li disponib pou ou, pou lè ou ta renmen fè yon tramite. Men spòt la. N ap pase l pou ou epi w ap konprann. Zanmi, sa fè lontan ou vle vwayaje, fè touris, viv nan lòt peyi, pa vre? Ebyen, nan Visa Consulting and More nou pote solisyon pou ou. N ap ede w pou jwenn viza pou vizite tout peyi sa yo, tankou Etazini, Kanada, Lafrans ak tout lòt peyi Schengen aksepte yo. E nou poko fini pa gen wout pa bwa. W ap jwenn viza Panama, Turquie, ak kontak pou ale Meksik san tèt chaje. Ou menm ki fè pitit Chili ki gen rezidans definitif, ou gen chans pou vizite plis pase 179 peyi ansanm avèk pitit ou. 179 peyi wi, ebyen kounye a vini, vin pran sèvis ak oryantasyon sou viza pou vizite tout peyi sa yo. Jwèt pou ou. Nou ofri anpil lòt sèvis ankò, kounye a ou pral di m manti. Nou fè reunificación familiar, nou fè demand nasyonalite chilyèn, nou ede w nan kalkile multa yo ba ou nan estranjeria w, nou ede w tou pou mande azil oubyen refij nan lòt peyi. Sa poko janm anyen, nou poko fini, nou tradui dokiman, nou ede w tou pou peye enpozisyon yo. Sa w wè? W ap jwenn Visa Consulting and More nan adrès sa a, Libertad nimewo 165. Libertad nimewo 165, Santiago Centro wi, se pa nan Libertad ki Maipú a non, se Libertad ki nan Santiago Centro a, w ap jwenn Visa Consulting and More. Epi, nou nan mitan 3 metro, Metro Unión Latinoamericana, liy 1, Metro Quinta Normal, liy 5, epi Metro Ricardo Calmín, liy 5 ankò. Tou pre Matucana, tou pre Estranjeria, tou pre Estasyon Sentral, tou pre Plaza de Armas. Pase fè tramite w. Kisa w ap tann? Oubyen rele nou nan nimewo sa. Nou sou WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram tou. Consulting and More se garanti vwayaj ou. Visa Consulting and More se garanti vwayaj ou zanmi pam, se garanti vwayaj ou, ebyen jan nap swiv lan, nou te fon ti tan live ansanm avèk ou poun kapab reponn kèk kesyon. Nòmalman, ebyen nan kesyon ke nou genyen yo, nap pran dènyè kesyon yo, kesyon yo nou ka toujou rekopye l lage l anba paske Prèske se sak an dènyè a m ka wè pa rapò avèk live lan jan nap fèl la. Mwen depoze depi 1 an 2 mwa jis kounya mwen ak 35 pousan èske m ka fè tramite pou antre fanmi m e ak sètifika rezidans lan. Depi ke w kapab telechaje ampliasyon nan paske lè wap fè sètifika wap bezwen voye kopi kanè ki di ke w gon kanè ki egziste, kanè temporaria a, plis yon sètifika ampliasyon ki poko ekspire ou kapab fè demand lan nòmalman zanmi pam ou ka fè demand lan. Ok. Ki kesyon ki vini? Vos Migrante, ki dokiman m ap bezwen frè m pou m kapab rantre madanm mwen? Nòmalman pou w kapab rantre madanm ou pou w jwenn dokiman an, fòk ou ekri Vos Migrante, ekri nou nan nimewo sa, pa voye vwa pou ke nou kapab fè, pou nou kapab konnen ki dokiman n ap bezwen pou ke nou kapab fè tramite yo. Donk nou kapab ekri Vos Migrante. M ap mete pou nou ti nimewo a. Epi n ap ka ekri Voz Migrante. Donk ekri nou, pa voye vwa, epi n ap kapab jwenn nou nòmalman. Men ni, pou tramite just ekri nou sou nimewo sa a nou va mete la. Nòmalman. Epi n ap fè tramite a pou ou. Ekri sèlman epi n ap reponn ou. Nou gen anpil moun ki toujou ekri men n ap ekri. Just m ap ekri l kounye a paske se kounye a li pral Se kounye a li pral pase. Ekri Voz Migrante. Ok. Ok. Wi, 90 58 20 37. 90 58 20 37. Sa se nimewo a. Achicar li. Ok. Donk sa se nimewo telefòn nou an. Ou ka toujou ekri nou. Bon mwen si m ka met plis la pou ou. 5 6 9 39 90 58 20 37. Ya. Ya. Ok. Donk, e la ou kapab jwenn Voz Migrante pou moun ki bezwen an. Men sonje m toujou di nou, pou nou pa vin di m se lòt bagay aprè, tan an m pa genyen l anpil. Men nou, biwo a pa janm pa ouvè. Tout lè samdi nou toujou ouvri. Ok. Nou toujou la. Donk, nou toujou la nan espas tan ke nou di w la. Donk, samdi nou toujou la. Lè aprè midi nan alè de 5 è, 6 è nou la tou. Ok. Donk, men ni, so pou moun ki plede poze kesyon an, nou kapab ekri nan nimewo sa ke m mete la. Bonswa frè m, silvouplè mwen gen 2 timoun kijan w ap ka ede m silvouplè rantre yo. Pou kapab rantre timoun yo fòk ou mande viza, donk pou mande viza jisteman fòk ou ekri nan nimewo sa, donk epi konsa wa va kapab mande viza. Nòmalman pou kapab mande viza fòk ou gen definitif oubyen ou an tramite epi pou nou kapab fè demand lan pou ou e aprè wap kapab jisteman prezante demand ou nòmalman pou viza pou moun ki ap poze kesyon sa a. Donk se konsa ke li ye ou kapab vrèman fè li men fòk ou genyen definitif epi nap ba ou tout sa wap gen bezwen yo dirèkteman. Ok. Donk sa se pou moun ki bezwen konnen kijan pou l kapab fè demand pou jwenn viza pou timoun ki an Ayiti yo, pou pitit ou ki an Ayiti nòmalman. Se konsa ke sa ye. Ok. Pou moun ki gen anpil tan, medam mesye, pou moun ki gen anpil tan, ki bezwen fè tramite pa egzanp, ki gen anpil tan, ke yo poste ki bezwen fè tramite. Natirèlman sa se sit kote ke ou kapab ekri Extranjeria pa le byè de enstitisyon sa a ke nap swiv la. E nòmalman se la ke ou kapab ekri Extranjeria. Sa se sit la ki genyen ke ou kapab ekri pou kapab mande enfòmasyon kòman sa ap fonksyone, eske wap kapab, kòman tramite a ye, poukisa l bloke. Lè w antre sou sit sa, se li menm ki rele SIAC la. M toujou ap pale nou de SIAC. Anpil nan nou poze m menm kesyon an, m panse yonn nan kote n ka jwenn solisyon se nan paj sa. Yo rele sa SIAC, kote gen yon fòmilè ou ka ranpli l online. Fòmilè sa pou w ranpli l, w ap chwazi kote ki make Consulta a oubyen kote ki make Reclamo a. Ou kapab chwazi Consulta, ou kapab chwazi Reclamo. Ou kapab chwazi Consulta, ou kapab chwazi. Ok? Ou kapab chwazi Reclamo, ou kapab chwazi Consulta. Donk, se sa k fè ke nòmalman, epi apre sa nan pati ki make seleksyone a, ou annik ale ou seleksyone ki kote ou bezwen fè tramite a. Kote k make Órgano requerido. Nan Órgano requerido a, ou chwazi dirèkteman ki kote w ap voye tramite a. Sètènman w ap jwenn li make Servicio Nacional de, nòmalman Servicio Nacional de Migraciones. Donk w ap chwazi li, epi jan m te di w la w chwazi swa Consulta oubyen w chwazi swa Reclamo. Donk se yonn nan bagay sa yo a k ap bon, epi kounye a la ou kòmanse ekri nan pati anba a. Donk la ou vin kòmanse ekri, ou eksplike klèman kisa ki genyen. Mwen se entèl entèl, mwen te mwen genyen nimewo wout tèl wout, si w vle w mete wout la, mwen te poste tèl dat tèl dat, aprann sa wi. Mwen poste tèl dat tèl dat, nimewo solisitid la, se te permanencia definitiva, se te viza, nimewo solisitid la se tèl nimewo, tèl nimewo, tèl nimewo ke li ye. Epi, la kote nou wè ki gen tik kichè a peze a, nimewo solisitid la se tèl nimewo, tèl nimewo ke li ye. Nòmalman, N ap di ke m peye tèl dat, tèl dat, e depi dat sa a m poko jwenn repons, nan ki eta se demann mwen an ye. Depi n ale kout, klè, presi, jan m di nou an la, kwè m si w vle n ap jwenn yon repons. Nou pa bezwen ekri anpil espanyòl, men bay done ki presi, epi w ap wè y a pral fè rechèch la pou ou, epi y ap jwenn kòman tramite a ye, kòman solisitid demann ou an ye, medam, mesye. Sitou moun ki bezwen konnen kijan tramite yo ye anndan ekstranjeri a. Se trè enpòtan pou sa. Donk se SIAC. Kote k make obsèvasyon an, nan obsèvasyon an, ou ka kontinye pou ekri nan pati k make obsèvasyon an. Anba a, ou ka kontinye pou ekri ankò ke mwen te peye tèl dat, tèl dat sou sistèm nan. Enfòmasyon ou konn jwenn sou sistèm nan, mwen wè m a 30 pousan, mwen wè m a 40 pousan. Men, sa fè m genyen 2 zan konbyen ane depi ke m te postile a. Donk sa vle di ke nan 2 zan konbyen ane a, m ta sipoze gentan jwenn benefis ke m ap mande a, men ke m wè m poko jwenn benefis ke m ap mande a, donk se sa k fè ke mwen ekri nou. De la etan, y ap ban nou yon repons. Donk pou anpil moun k ap poze m kesyon, mwen gen 10 an, mwen gen 15 an, mwen gen 20 mwa, mwen gen 18 mwa, depi ke mwen postile, m poko janm jwenn repons. Fè m konfyans, jan m di w la, ale sou sit ke m fèk montre nou la a, ki se SIAC la. www pwen, ok, ok, siac pwen interior pwen gob pwen cl, ebyen medam mesye, se la w ap jwenn li. Nou salye Augustin Francklin ki anba live nou an, zanmi pa m, e nou salye w Augustin Francklin, e paske Catalina Gómez, perdón, pero podíamos de verdad hablar español, pero en la mayoría de la gente que está en este video en vivo, la mayoría son haitianos. Por eso le estamos ayudándoles a ellos a que puedan hacer sus trámites y me están haciendo preguntas y yo les estoy asesorando para que puedan hacer sus trámites ellos solos, ¿ya? Perdón. Entonces, hay una persona, para los que están debajo de este video, hay una persona que se llama Catalina, una compañera. Ella me pidió que hable en español, pero de verdad, Catalina Gómez, no puedo normalmente decirlo en español porque la mayoría de mis compatriotas que están viendo este video hablan solamente, o sea, hablan español, pero no dominan tanto todos los términos de extranjería. Por eso lo estamos haciendo en este idioma que es creol. Disculpen a los que están hablando, los que hablan solamente creol. Para los que apenas vamos a realizar la solicitud de visas, estoy fuera de Chile. Bueno, Catalina, si está fuera de Chile, ahora son visas consulares. Las visas consulares deberían solicitar a su embajada, o sea, en la página de Relaciones Exteriores. Esta es la página, les voy a mostrar. En esta página tiene que solicitar la visa para Catalina y los que están viendo. Y donde dicen visas, ¿ok? Donde dice visas, ahí vas a ir donde dice visas y le van a dar la posibilidad de ver normalmente todo lo que tiene referencia a las visas que quería solicitar normalmente. Donk, entonces, en esta página para Catalina, donde dice visas, ahí vienen todo tipo de visa que uno va a necesitar para venir a Chile y se puede solicitar la visa, el visa consular desde su consulado. Ok, yo soy casado con chileno, aún así tengo que solicitar la visa en el consulado. Sí, aunque tú estás casado, o sea, casada con un chileno, tiene que solicitar la visa. Pero cuando llegue acá en Chile, le va a ser un poquito más fácil la solicitud para solicitar permanencia definitiva en el país. Pero por mientras, como le digo, es así. Tiene que solicitar visa normalmente para poder ingresar a Chile. Y la ley que ya ellos cogieron ahora, esa ley habla solamente de visa, ¿ya? Exactamente, no se puede solicitar ahora porque están en actualización. Eso también lo dijimos a los compatriotas que están viendo. Entonces, estas visas, ni para los que están en Chile, ni para los que quieren solicitar esta visa, estas páginas están actualizando. Entonces, después de la promulgación de la nueva ley, están actualizando estas páginas. Por eso, no vas a poder ingresar la solicitud ahora. Vamos a seguir en español. De nada, Catalina. Ok, n ap kontinye. Catalina, byen si ke li gentan jwenn repons ke l te bezwen yo. Nou eksplike l klè epi nou gentan monte sou sit la avèk li, nou montre l kòman bagay yo ye. E, men yo chanje dat postilasyon an. E, mwen poste 2020, yo voye mande m papye, mwen fin voye l, yo di m yo analize. Ok. Si w voye l ale e yo analize l, sètènman, toujou konsilte. Genyen 2 paj pou konsilte, gen yon paj ki rele Autoconsulta, ke w kapab konsilte ladan l tou. E se yon paj ki trè enpòtan. Paj Autoconsulta a li trè enpòtan, malerezman m pa kwè m ap kapab monte ladan l la kounya. Si m te ka monte m t ap gentan prese mete l pou nou. Paske se la ou kapab kontwole kòman trámite ou la ye. Avè l si m ka monte sou autoconsulta.gov.cl. Donk se la w ap kapab jisteman konnen kòman trámite yo ye sou paj ki rele autoconsulta autoconsulta punto gob punto extranjeria punto gob ok donk se sou paj sa men ni bon mwen si m te ka mete l pou nou e sa se paj pou ka gade eske li bon wi men li manke http. So, poutèt sa l ka pa aksepte pran l. Pou m ka fè l pran l, m ap retire sa, epi m ap ba nou. M pral fè nou yon paj, paj sa trè enpòtan, se li menm pou nou tcheke. Nòmalman, e li menm pou nou tcheke. Ok. Non. Oh non, Oliver Kahn, li pa bon. Ok, bon mwen, gon lòt jan m ka fè l. Todo se puede en aquel que no reconforta. Ayi, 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 ayi. Eskize m wi si nou wè m ap pran ti tan paske m ap fè bagay yo pandan ke nou la. Pou ke m ka mete nou dans le bain, dans le bain. Ban m eseye l konsa m wè. Pegar. Ban m wè si sa ap pase konsa. Sorry. A ver si li pa pran l toujou. Sa w ap fè m sa, hein? Ok, pegar. Pegar. Ok. E despues, m ap pran tout ansanm. E pi copiar. Bagay k ap fèt la. Bagay k ap fèt la, mesye. Bagay k ap fèt la. Eso, papa. Eso, atansyon wi la. Woy, bagay la pa vle pase. Bagay la pa vle pase non, medam, mesye. Atansyon wi la. Epi m fè sa. Ok, kijan m ta fè l la? Pa ban m edèk la non, pa vin ban m edèk la non. M ap fòse fè yon bagay la pou al di m konsa ke No puede usar esta función. Eso mejor, ya. Tounen tande frè m. Vin gate live moun yo nan menm la non frè m. Live chè moun yo la, ou anvi gate l. Ok, ann avanse paske m pral rive nan moman pou n kanpe. Jisteman m bezwen montre nou kèk bagay pou lòt moun ki pa konnen yo. Sit sa, lè w kòmanse a 73 pousan, 80 pousan, ou dwe ladann chak jou. Sou sit sa, ou dwe ladann chak jou lè w kòmanse monte de pousantaj yo paske nòmalman se fasèt sa ki pral pèmèt ke, m pa bezwen sa, se fasèt sa ki pral pèmèt ou arive dirèkteman pa konnen èske vrèman trámite w la ap avanse oubyen l pap avanse. Ok, donk se sa k fè ke mwen konseye nou, mwen konseye nou pou nou antre ladann epi pou ke nou kapab fè demach yo. Ok, lejèman, ok, m pase, m pral bon la. Donk, antre ladann pou nou fè demach nesesè yo, se sit sa. Men li menm tou li gen pwoblèm nan moman an paske, a wè non, li gen yon erè, wè. Li gen pwoblèm nan moman an paske ou pa ka antre sou li. Si n ap swiv ke m antre sou li, malerezman, m pa ka ba nou sa nou te bezwen an. Pa rapò avèk sit sa ki se Autoconsulta, se yonn nan sit ki sipè enpòtan pou ke nou kapab fè demach yo, pou ke nou kapab konnen ki ponsèt èske yo gentan mete disponib pou nou swa pou n al peye, oubyen èske yo gentan voye sètifika ki di pou al, pou al, pou kapab telechaje sètifika permanencia definitiva a. Depi yo te voye mande w papye, yo gentan voye l ale, dat la chanje, e ou wè pousantaj ou toujou rete aktif. Nòmalman san pwoblèm, konnen ke ou pa gen danje, w ap kapab jisteman fè, w ap kapab jisteman fè sa ki gen pou wè avèk sètifika sa ke ou nan bon pa. Ok, paj la ap aktyalize fè yon ti tann. Mèsi le pou nou. Se egzakteman. Tout paj yo ap aktyalize. Se sa, sèlman se tann pou nou tann pou nou wè kijan bagay yo pral fèt la. Ann avanse, ann avanse. Chak lè m al kontwole rezidans mwen, yo di m yo pa rankontre l sou sistèm nan. Sa k fè lè m kontwole benefis mwen an ak 25 pousan. Ok, si w a 25 pousan, se ke ou sou sistèm nan, ou pa gen oken danje, ou pa gen pwoblèm, depi w a 25 pousan ou sou sistèm nan. Buenas tardes, yo soy Elian Pierre, yo la postulé el septiembre de 2020, todavía no sale nada pa mi. Eliane Pierre, pou konnen ke trámite w la ap fonksyone, eseye monte avèk clave única w sou paj Extranjería Eliane Pierre, epi mande pou ke yo kapab, byen si ke yo pale kreyòl, mande pou ke yo kapab fè sa yo rele pou ou, mande pou yo kapab fè sa yo rele pou ou, pou telechaje ampliación de permanencia definitiva en trámite. Donk, imedyatman ke ou telechaje sètifikasyon m di w la, donk, m pral ale kliyan yo kontinye ap vini pa plis la nan Visa Consulting and More. Donk, imedyatman ke yo voye sètifika a pou ou ki di ke nòmalman, ki di ke nòmalman ou genyen ampliasyon nan, se ke l ap fonksyone nòmalman. Le Ti John, ofisyèlman, yo poko di si p ap gen Ti John. Ki ap pase la? M gon pwoblèm k ap pase la. E live la pral on ti jan bloke. Pataje, abòne. Ok, m kwè l retounen la. Li retounen, li retounen. Live la pral fon ti kole. E li fèk anonse m sa la. Epi tou nou te di lè a, lè a, on dirè ke l rive la. Ok. E donk pou viza reunification familiar nou pa konn si li pa bon. Ok. Ok. Li te enskri an ble di yo pou yo rankontre nan sistèm nan. Egzakteman, y ap travay nan sistèm nan jisteman, se sa. E kesyon, freo mwen gen yon zanmi m ki te poste pou definitif li peye deja, ministè de enteryè voye lèt ba li ke tout bagay li anfòm gen 5 mwa depi yo te ekri li, li pa janm jwenn sètifika. Ou son moun klèvo krib ki sipoze ale nan sit m sot montre talè a ki rele sit ki rele nòmalman ki rele SIAC la. Se sou SIAC wap kapab fè demach ou a paske se SIAC ka pral ka ede w. Mezanmi kolabore voye etwal nou pa ka di m nou pa wè etwal yo. Se yonn nan mwayen nou ka kolabore avèk Voz Migrante. Lè n mande etwal yo se yon fason pou nou sipòte paj la nan fason Facebook mande l la. Donk pou ke paj la rete nòmal aktif. Ok nou kapab toujou voye yon etwal 200 etwal, 50 etwal, 10 etwal ok ki kapab 1000 peso, 2000 peso, 3000 peso jisteman pou ke nou ka ankouraje paj Voz Migrante a epi yo kapab pozisyone paj nou an nan wotè ki pli wo. Dakò. Ann avanse. Salut chèf mwen, mwen poste. Oh, moun yo ale nèt la wi. E moun yo ale nèt la wi. E bonswa frè pam, mwen te poste depi mas 2019, lèm konsilte tramite m nan, mwen jwenn tramite m nan pa disponib. Nan ka sa kisa m kapab fè nan ka sa? Pou kapab byen sètifye ke tramite a egziste toujou paske gen de moun ki pa resevwa email epi yo rechazar yo e yo menm retire yo nan sistèm nan. Ok? Donk pa rele, mwen di ekri Voz Migrante, moun kap rele m nan m pap reponn paske telefòn nan la, lap fon lòt bagay. Nou te di se ekri pou ekri Voz Migrante, pa ko rele. Paske nou poko ka reponn e anplis se ekri nou di ekri. Ekri Voz Migrante nou pa di rele Voz Migrante. Sèlman ekri epi m pral pran yon bon ti tan la jiska 2 3 zè di maten map reponn mesaj pou m ka reponn nou tout. Ok. Donk moun sa a ki rele Pierre Claudy a nap mande w pou w kapab ale sou SIAC e se SIAC ki pral ba ou e kote ou dwe konsilte tramite a. Donk so ou dwe konsilte tramite a sou SIAC. Se SIAC k ap pale de w pou kapab konsilte tramite a nòmalman. Ann avanse, bonswa frè pa m, m gentan reponn sa. Mwen gen 15 mwa depi m poste, yo poko janm voye m al peye. Mwen te a 50 pousan. Donk, moun sa a, m di ke li pa bezwen rele, men malerezman li toujou ap rele. Bon, mwen kiyès ki sa l vle? Alo? Bonswa. W ap ekri m yon mesaj paske mwen ap fè yon live la, m pa ka pran telefòn. Sèlman mesaj ekri. Si w ekri nou, w ap wè se sèlman mesaj ekri nou di nou rese. Enben, n ap retounen reponn ou ankò epi fè l rezime, ekri pi klè, pi kout, epi nou menm n ap reponn ou aprè, dakò? Dakò frè pa m, eskize nou paske nou live. Ya. Donk, jan m ap di nou an. Ann avanse, ann avanse. Donk, nèg 50 pousan yo, sonje m di nou se SIAC. Toujou monte sou ti sit sa. Men ni, e pa la. Men ti sit sa, toujou monte sou SIAC. SIAC se kote ke nou sipoze toujou monte pou ke nou kapab konnen kòman tramite nou yo ap fonksyone. Paske san sa, ou pap ka konnen, yo kapab ba w repons nòmalman lè ke w monte sou SIAC. SIAC la se yon paj ki gen, oubyen ou ka ale sou Freshdesk. Freshdesk la tou se yon lòt paj kote ke Extranjeria mete disponib pou ke nou kapab fonksyone nòmalman. Donk se sou paj sa. Gen yon pati ki rete la anba nan paj sa ki trè enpòtan. Lè moun yo monte sou paj la, yo konn gen ti difikilte sa. Ki difikilte ke li ye? Donk lè moun nan monte nan paj sa, li toujou wè lè li rive nan pati sa li pa kapab pase. Donk anba la gen yon nimewo yo mete. Nòmalman, nan nimewo ke yo mete la ki se yon nimewo pou yo konfime si w se wobo oubyen ou pa wobo kèlkonk. Donk ou sipoze jisteman itilize repons ki adekwat la pa rapò pou ke yo kapab reponn e jan li ye a. Epi fò w toujou di w ap bezwen repons lan pa email. Pa email ou toujou di, dwe di ke w ap bezwen repons lan pa email. Pa chwazi repons lan nan lòt sans, men di ke w ap bezwen repons lan pa correo e lè sa w ap jwenn repons pi fasil avèk fasèt sa m ap montre nou kounya la ki se sa ki gen pou wè avèk SIAC la pou moun ki bezwen konnen enfòmasyon yo. Donk se sa li ye. Donk se siac.gob.interior pou moun ki bezwen konnen yo. Se siac.gob.interior. Se sou sit sa n ap kapab jisteman fè sa yo rele demach sa. Donk, ou bezwen konsilte, ale sou SIAC. M pral ekri l ankò pou nou la. Se SIAC, men sit la, epi monte sou li, epi ranpli fòmilè a. Ok. Ban ki koulè k ap pi bon, li an blan, m ap mete l pou nou. siac.gob.interior. Donk se sou sit sa, medam, mesye. Ok. Alright. Ban m fon ti fème. Ok. Men ni. Donk sa se sou sit nou kapab antre a pou nou kapab fè demach yo pou nou ka konnen e dirèkteman kòman tramite a ye. E lè w monte sou sit sa se li menm k al ban mwen e paj ki ouvè paj mwen te montre nou an. siac.interior.gov.cl la se sit sa ou gen dwa pou antre pou ke w kapab jwenn enfòmasyon ki gen pou wè avèk avèk pou kapab fè sa yo rele sou demach ou yo. Ya, pou kapab konnen ki jan tramite a ye, se sou sit sa ou dwe antre. Ya. Donk, la ou gen sit la nòmalman. E jan ou dwe antre a. Ok. Donk se sou sit sa. E jan m di w lan, lè w klike sou sit la, moun sa vin la tou. Ok. Donk m gen plizyè moun ki vin nan biwo a, medam, mesye. E m pral oblije al jere kliyantèl la. Paske yo vini la, m pran 30 minit nan tan yo. Nòmalman. Donk, lè ke w ale, ou ranpli la. Tout moun ki ap poze m kesyon yo, se la pou nou ale zanmi m yo. Al klike sou sit m fèk mete a, epi monte sou sa. M pap ka ret anpil, m ap gade kesyon yo pou m kapab reponn yo pou nou aprè. Men jan m te di nou an, se sou sit sa a ki rele SIAC la, se sou li nou oblije monte pou nou kapab ranpli. Lè n ap ranpli pou nou mande enfòmasyon an, n ap mande 2 bagay. Nou ka swa mande reclamo oubyen consulta. Ekri klè kout a ti espanyòl ke nou genyen an epi y ap ban nou repons nan 5 a 19 jou maksimòm de kòman tramite a ye. E si tramite a se yon tramite ki te prè, donk lè yo pral ba w repons lan y ap tou finalize w, yo tou di bon li prè. Donk, m panse sa, se la m kapab rete. N a ekskize m, nou ka toujou ekri Voz Migrante, jan m di nou an, sou 55 69 90 58 20 37, e nou menm n ap kapab ba ou repons. M gen plis ke 4 moun la ki ap tann mwen la, ki nan live ansanm avè, k ap tann mwen la deyò a. Donk nou pa kapab pa vin ede. E donk nou pral ede pou biwo a, li nan Libertad 165. E tou pre kay Boric lan, Boric e prezidan eli an, li vin ret tou pre lakay mwen. E tou pre bò biwo a, biwo m nan pa lwen lakay la, e misye m vin gen yon nouvo vwazen la, ki pral koz, bon, n pral gen anpil polisye k ap plede sikile, men misye poko ret nan kay la non, misye te vin vizite kay la avan yè. Nòmalman, justamente kon m ap pase epi m wè misye k ap antre pou l al gade kay la. Sa vle di ke nou gen yon prezidan nan blòk biwo Voz Migrante a. Donk, jan nou ye la, n ap kite w. Nou te gen volonte pou nou te kapab reponn anpil nan kesyon yo, men malerezman nou pa reponn plis tèlman. Bon m reponn sa a. Gerden Dorissaint di, Mesye Dalens, se mwen menm avanyè ki te mande w sèvis pou w te ka ede m fè sa la, yo te mande m pou mwen remèt sou 5 jou. Malerezman, jis kounye a mwen toujou frè, tramete m an kou. Men sa pou fè. Gerden Dorissaint yo te mande w pou fè l menm ke 5 jou a pase, voye dokiman yo ale si w genyen yo. Si y ap rechazar yo, y ap rechazar yo, men omwen ou fè yon aksyon. Ok, pafwa yo ka pa gade sou 5 jou a, yo wè dokiman an vini, yo avanse l. Donk, depi w gen dokiman yo te mande w sou 5 jou a, voye l ale. Si w pa genyen l la, se yon lòt pè de manch. Ok. Mwen vle ale, n ap wè yon lòt okazyon. Mèsi pou tout, jisteman pou tout moun. Ok. Si yon moun rele Le Promo k ap di prive m, se pa mwen menm, se pa mwen menm, e Leo Promo, se pa mwen menm. Leo Promo fè bagay yo a lòd, e m pa ta renmen gen tèt chaje aprè. Si nou prive Leo Promo ki di prive m nan, se pa mwen menm ki Leo Promo a. Nou konnen menm, non pa m se Dalens Noel, epi biwo nou an se Visa Consulting and More. Nou ka ekri w tou sou sa yo rele Voz Migrante, ok? Men Leo Promo, e, so, pale avè m paske m pa konnen, m wè w toujou di moun yo prive m, kèlkeswa moun yo di yo prive w. So, m pa konn anyen de Leo Promo pou yon moun ki ka prive misye, m pa konn nan ki sans. M oblije di l paske fò m konnen bagay yo, ou konprann? Ok, nou kite nimewo a Narcisse, w ap ekri m. Narcisse, ou di m kite nimewo a. E tandi ke Nixon Narcisse, men nimewo a tou anba live la, ekri Voz Migrante nan 5 69 90 58 20 37. Donk nimewo a tou la. Non, Leo Promo fò w di bagay yo klè. Lè w di moun nan prive w, fò w ekri klè epi mwen menm m a ba w bakòp sou sa w anvi fè a. M pa gen pwoblèm pou m ba w bakòp sou sa w vle a. Sa ka rive se ede w ap ede m. Donk, w ap ede konpatriyòt yo. E pa menm ede m non, ede konpatriyòt yo. Men, lè w sèlman di moun nan prive, nou pa konn kisa. Ou konprann? Aprè sa, ou tande yo te di se te yon moun Voz Migrante, nou konn bagay yo deja, epi kounye a la, mwen menm pou m pa ka mache nan lari an, m oblije pridan frè m. Trè trè pridan. Ok? Yo rele m Pridans, tèlman m fè pridan. M te gen yon bèlmè m, madanm gran papa m te rele Pridans. Alò, mwen menm m fè pridan pou m pa gen pwoblèm frè m. Ok. N ale wi. Trè byen Leo Promo, se byen, se byen Leo Promo. Pa gen danje, pa gen danje. Mete bagay yo aklè epi moun ap konnen sa se ede paske gen anpil travay pou fèt. M ale wi mesye dam. E Leo Promo, thank you man, welcome. Kontinye ede man, bay backup la, epi bay moun yo bagay la klè pou ke yon moun pa di ke se mwen. Konnya m ap konnen ke Leo Promo ka ede moun yo san danje, ok. N ale wi, m ap met yon ti spot epi n ap fème avèk pwen sa pou yon lòt okazyon. Tchaw. Zanmi, sa fè lontan ou vle vwayaje, fè touris, viv nan lòt peyi, pa vre? Ebyen, nan Visa Consulting and More nou pote solisyon pou ou. N ap ede w pou jwenn viza pou vizite tout peyi sa yo, tankou Etazini, Kanada, Lafrans ak tout lòt peyi Schengen aksepte yo. E nou poko fini pa gen wout pa bwa. W ap jwenn viza Panama, Turquie, ak kontak pou ale Meksik san tèt chaje. Ou menm ki fè pitit Chili ki gen rezidans definitif, ou gen chans pou vizite plis pase 179 peyi ansanm avèk pitit ou. 179 peyi wi, ebyen kounye a vini, vin pran sèvis ak oryantasyon sou viza pou vizite tout peyi sa yo. Jwèt pou ou. Nou ofri anpil lòt sèvis ankò, kounye a ou pral di m manti. Nou fè reunificación familiar, nou fè demand nasyonalite chilyèn, nou ede w nan kalkile multa yo ba ou nan estranjeria w, nou ede w tou pou mande azil oubyen refij nan lòt peyi. Sa poko janm anyen, nou poko fini, nou tradwi dokiman, nou ede w tou pou peye enpozisyon yo. Sa w wè? W ap jwenn Visa Consulting and More nan adrès sa a, Libertad nimewo 165, Libertad nimewo 165, Santiago Centro wi, se pa nan Libertad ki Maipú a non, se Libertad ki nan Santiago Centro a, w ap jwenn Visa Consulting and More. Epi, nou nan mitan 3 metro, Metro Unión Latinoamericana, liy 1, Metro. Quinta Normal, liy 5, epi metwo Ricardo Calmon, liy 5 ankò. Tou pre Matucana, tou pre Estangeria, tou pre Estasyon Sentral, tou pre Plaza de Armas. Pase fè tramite w. Kisa w ap tann? Oubyen rele nou nan nimewo sa. Nou sou WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram tou. Consulting Edmond, se garanti vwayaj ou.